Ay, Jesus. W ap fè pwòpte la, wi, manman? Wi, pitit mwen, wè. Bon, sot legliz ou pa t fè anyen. Kouche nan kabann ou pou wè lè pou al pou pati. Menm legliz ou pa vle ale. Kounyè a la, kote w pral la menm? M ap vini, m ap rive deyò a la. Ki bò deyò sa? Men men ou sèmante ou pa chita nan kay isit la menm. M ap vini manman, m ap vini. Se pi wo. Men kisa w ap regle nan lari a konsa? Ret ak manman m la tande, m ap vini tande. Ok, Bondye ap konnen pa gon sekrè k pa devwale. Ou lè m ap konn sa w ap mennen tande. Se sa k pase la menm? Pa gen moto kote menm non menm. Mwen pa toujou aprann mwen la. Mwen pa gen moto isi lontan sa ye. Depi lòt jou m sot kay misye m pa tande l m pa wè moto. Yo frè, sa k pase papa? Ah, ou konnen nèg poze, kòman sa ye? Ah monchè, ou abandone m menn, sa k pase? Ah, depi lè m sot. Bon, kot nou la baz, n ap batay, ou konn bagay yo. Bon, depi lè m sot lakay ou a, w ap byen viv a boul madanm ou, m pa tande w, m pa wè w, m pa konn bri w. M rele w, m pa jwenn ou. Juliette al frape pòt la wi. Mande kiyès sa? Kiyès sa? Al ouvri pòt la. Kòman ye Jules? Byen. Manman. Sa? Kòman ye madanm? Wi, nou pa pi mal non sè. Nou pa pale menm non. Kòman w ye? Kòman pitit ou ye? Anfòm, gras a Dye. Kounye a m sot legliz la m ap fè ti travay la, kounye m pa kenbe pa regle anyen. Ok, mwen m chita wi, m sot pran solèy deyò la. Chita la, chita la, madanm. M chita. Dam gason sa se dòmi leve pran lari, gentan pati la. Kiyès make? Wi. Monchè, m soti palkè kote yo fèk fè ti modènizasyon lan wout la la, gen yon ti tèren baskèt wi, kote gen anpil drapo wi la m ye la wi. Nan zòn nan menm, m chita la menm, m ap tann ou, m ap fè ti pale menm. Tèt frèt m ap tann ou, pa konplike. Tchaw. Kòman w pase a nèg sa menm madanm? Ooh chaje pitit sa fèm pale madanm. M pa ba w zen sèm. M gen zen pou ou. M gen bagay pou ou. Bagay sa pa ka pale nan telefòn. M oblije vin la pou vin ba w zen sa. Di m non pitit sa k genyen. Ou pa tande istwa Maken? Kisa Maken ap fè? Ah ah Maken rale zam sou Tony pitit poutèt madanm li an. Zen ki nan lari a. Mwen se mande chèz, banm fon chita. Mwen pa janm pa wè sa w ap di a. Oh ou konnen nan lari a m ye. Oh! M pa janm pa nan lari a sèm. Ou pa janm, ou pe monti a pès ou pa banm nan telefòn. Lari a cho bagay sa sèm. Maken rale zam sou Tony, brik gen nan lari sa madanm. Poukisa? Pou madanm Tony an, Maken avèk madanm Tony. M te di w sou, monchè, sa k ap regle menm? Se pa m ka non men. Ah, ba, ba, kòman ba ye menm? M pa janm wè w, sa k pase konsa? Monchè, nèg poze, nèg ou konnen pafwa fò nèg ret anba pay. Ah, nou pa vle m sòti? Se pa plis madanm nan pa vle m sòti non, ou konnen, lè w nèg ou avè yon fi, bagay yo ap byen pase, nan moman difisil nou te pase yo, kounye a bagay yo bon. N ap rekipere. Fò, wi, fò rekipere, nou konprann sa m vle di w. Paske mwen depi lè m sot anba, m santi m pa byen mache. Monchè, kòm se fi, jodi a gen dwa avè w, ou wè tout bagay byen ap byen pase, ou konprann, ou pa konn demen. Men pou kounye a papa, bagay yo ap byen pase, gras a Dye. M panse bagay yo konsa vre, pafwa m tankou m fè yon erè, erè a fèt la, li fèt nèt, men aprè lè moun nan reflechi, li poze tèt li kesyon, li wè li pa nan avantaj li, li gen dwa pa kontinye fè l ankò men, m pran sa. Oh Youli! Sa pou fè m? Vin ka. Mwen. E, al pran ti dlo pou mwen, silvouplè. M pa kapab. Pouki? Ou pa renmen soti a moun ou bezwen pou mwen al pran dlo pou ou? Ey, e pa mwen ki di m pa pati avè w, e pou sa m pa pati avè w non. E manti w ap fè. Manti m ap fè. E si m pati avè w konbyen kòb w ap peye m? Oh, yè ti sè mwen yo bezwen pou m peye w pou w soti avè m tou. Oh, pa, e lè pa m touche kès e bay kòb isi a. Pa m poko janm lonje yon goud ban mwen. Sa, se konsa bagay yo ye man, se konsa. Byen viv antank ou konn maji mal avè l, ou konn poze kèk ti erè konsa, ou pa fè sa. Moman ke wè l gen volonte a ou menm, ba l volonte pa w la, pou bagay yo mache byen. Wè, se sa k koz ou wè m prèske pa sot nan lari, ou konprann mwen, m just poze m lakay la, paske nan lari a pa anyen ou pral jwenn, ou konprann mwen, pa anyen ou pral jwenn, se pwoblèm, ou konprann, pwoblèm. E m ap di yon bagay, sitou nou nan yon peyi, papa, ki gen bèl fanm ladan yo, frè. Oh! Monchè, pa pale, vye pou afè bèl fanm, monchè, ou pale pou 10 an, wi, Ay, ay, ay. Al chache pwoblèm, frè. Sa k ap pase la, papa? Ou wè sa m te fè t ap di w la? Monchè, klere, wi. Apa, a, monchè, si m pa t gen a madanm nan nan moman sa a, papa. Apre lòt medam yo, gen yon lòt fanm ankò? Mezanmi, Bondye, sa m ap fè? Mwen menm? M pa di sa. Paske ou konnen mwen avèk nou vrèman alèz, madam, mwen konnen mwen ki vin di w sa, pou mete m nan pwoblèm avè l. Kounya sa Tony fè, kounya Tony ap veye l la kounya? Tony ap veye l, li rale zam sou li, kounya Tony menm ap veye l. Sa vle di Maken gen zam? E wè w wè Maken la w pa konnen. Ou konnen w fè m sezi madanm. Maken pa yon piti gason non sè m, e wè w wè Maken la w pa konnen. An, e sa fè Maken pa ka chita anndan kay la, se sòti nan lari sa l ap mennen? Ebyen nan kisa l vle di m la, nan move zak nan lari a, E lè Maken la, Maken pran pòz timoun nan, Maken nan lari a, ou pa konn sa l ap regle non sè m. Bon, gen dwa menm rete la yo vin anbake w la yo fè w mache, ou pa janm konnen. Mèsi papa. Bon, lè moun legliz yo tande bagay sa, y ap ban m sanksyon legliz la wi. Ou konn kòman legliz ayisyen ye sè m. Ou gentan konnen y ap ba w pwoblèm kanmenm men e pa ou menm ki responsab. E timoun nan k ap fè aksyon, e pa ou k ka fè volonte timoun nan. Sa m ap fè nan ka sa Jezi? Kisa m ap fè a Maken? Sèl Bondye k ka ede w sè m. Genlè m pral voye Maken Ayiti al jwenn papa l wi. Sèl Bondye k ka ede w nan ka sa wi. Non bagay yo twòp pou mwen. Antouka w tande sa m di w pi gwo soufle ti sè Non mwen p ap di sa, m p ap di sa. M ap di m tande yon bagay nan lari a se sa vre. Di w tande sa nan lari a. Piga w di si se mwen menm ki te vin la, ki te vin ba w zen an. Mezanmi, mèsi madanm, si e pa t ou menm m pa t ap konn anyen. Men Maken sa twòp pou mwen, sa fè l pa vle al legliz la. L ap mache fè fanm agoch, fè fanm adwat. Li t al legliz la, l jwenn yon timoun, li marye, l mete l, e mache l ap mache pran fanm. Talè y a vin di m li gen fanm gwòs. Ou wè m di m pa ka rele w nan telefòn pou m di w sa, m oblije kouri vin la pou m vin di w sa, m p ap menm rete menm. M p ap menm rete pou si l ta menm vin la tou pou l ta vin jwenn mwen la pou l ta panse pou m di sa. Bon, m pito ale sè m. Tèt chaje, madanm ou konn ap fè m sezi wi. Sa pou fè w reziye w depi w gen pitit fò w aprann a tout bagay wi. Ay Bondye papa. Men ok madanm mèsi anpil wi. Men m ale wi sè m. Ou menm ou la w ap distrè w nan telefòn ou pa regle anyen. Wi menm sa sèl fè sèlman. M ale manman. Ok ok cheri. Dakò sè m. Mezanmi Bondye. Sa m pral fè ak Makin avèk zam eeyy mezanmi m pran. Sa m pral fè e si yo arete l nan lari a menm kounye a y ap vin pran m la kòm koupab eeyy humm Bondye gou mo pou mwen wi se ou te banm pitit la m pa konn sa pou fè seyè donk e ou ki banm ki konn sa wap fè avèm Jezi. Te kwè ou menm li bay kòb li pa banm kòb mwen. Ann al soti avèm non. Ou bezwen pati? Wi. Ok. Men sa n ap fè. Humm jan m wè bagay la tan la. Al benyen. Apre sa, al benyen nou pral kay Maritine. Ok. M ap lage dèyè yo menm. Se yo ki fèk ap diskite sa la frè. Non, kounya m poze, m poze. Men, manmzèl fout frèt. Non, ok. Manman. E sa k pa pase? Si w pa kwè nan tèt ou. Sa se yon reken. Si w pa kwè nan tèt ou w pa nan lari sa, w ap sove wi la. Yo konn di nan lanmè gen ti pwason, men sa fout se yon reken li ye. Ou plase l nan reken, mwen se nan labalèn la. Paske gen bagay sou li. Non, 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 gen vyann. Gen vyann kanmenm. Li pa konn sa yo manje. Nou menm nou pa ka fè konsa. Ey, n ap travay, n ap redi. Yo menm yo pa menm janm avè nou pa. Nou ka fè, nou ka fè sa la. Sa pou nou, manman. Monchè. Lontan, depi lè fin kraze pizza, pa gen pizza nan kay la ankò men. Depi lè fin kraze pizza, nou pa wè men. Wa di son benediksyon menm. Benediksyon mwen depi lè a wi. Benediksyon, ba e lwil. Nan kay la m poze, men tankou yon lwil. Ah vye nèg ki te rele Mackenson ki t ap ban m pwoblèm nan. Ah, m pa tande pale de li ankò menm. Ki ti lyèt ou anba? Bon fanm tou l ap fè bizin ak fanm nan. Bon fanm li fout pèdi fanm nan. Bon nèg li mete sou fanm nan, li pral fè dil a nèg la, pou nèg la pa gen fanm nan. Lè pou nèg la gen fanm nan, li konprann nèg la pa gen fanm nan. L ap tonbe nan pwoblèm ou baz. An finisman l ap gen pwoblèm ou baz. Mas aí você tá onde aí? Tô esperando você aí. Oh, sa k gen la, Machin? Ah, ou konnen nou poze wi bay, sa k regle menm? Se pa depi lè bagay la fin pase a m pa janm wè w ankò, w ap byen fè l. Ah, ou konnen nèg la, ou konnen nèg ap met may nan lari a, de jou an jou mwen ap vin pi bèl bay. Ki bò sa? Ah, ou konnen. W ap trip? Se pa trip m ap trip, bon gade, gade jan w ye frè, gade, gade jan w ye. Ebyen w pa konnen wikenn ret yon wikenn? Ou konnen zanmi sa k regle m bay. Nou la, nou poze. Kòman fanmi yo ye menm? Tout moun anfòm, e ou menm kisa w regle? Ou konnen nèg la, nèg ap met may nan lari a bay, gade, gade, w ap di sa la, gade ki mesaj m voye ba ou, gade. M pral montre w bro. Kite m chache nimewo a byen pou ou, m pral montre w bro. Depi semèn pase m ap voye mesaj ba ou, gade verifye nan telefòn ou an pou wè. Se pa e vre, bon te ekri m. Ou konnen e de telefòn mwen genyen, m pa wè mesaj. Epi sa w fè tout detay la w peye l. Epi apre sa kòm ou konnen e pa nou la, pa regle lè nou pa Monchè, mwen anba la, mwen bay m pa achte pou madanm nan la. Ou konprann? Mwen oblije lage m. Kòm m te tou pre a, m te ba w. M ap kenbe w lakay ou. Pa gen pwoblèm. Lè sa fò achte pizza mete a toujou menm. Non, lòt jou tounen e vyann n ap boukannen. N ap pale, tande baz. Ok. Pote pou mwen. Salye madanm nan mwen pi byen. Pa gen cho. Ok frè. Madanm nan byen jere w men nèg fre. M kontan wè misye wi, m gen 15 jou m pa t wè misye menm, m kontan misye di m tout sa ap mache trè byen. Ah, w ap byen pase frè machè, w ap de telefòn nan men w bay. Non bon, ou konnen mesaj la pa tèlman enpòtan, m tcheke sou sa ki enpòtan yo. Ah, m pa enpòtan. Ou wè sa m pa enpòtan non. M pa konnen non. Ah, e sa l ye. Bonswa Machin. Bonswa. M ap rele w m pa ka jwenn ou, w ap byen fè l la. Ak kiyès m ap byen fè l la? Ak fanm sa k kanpe bò kote w lan. Kiyès ki sa? Ou menm. Ou konnen m? M pa bezwen rekonèt ou madam. Bon w pa rekonèt mwen w ap di m sa? Non, sof ke m ap pale a mari m. Ou pa rekonèt mwen w ap di m sa? M pa bezwen rekonèt ou madam. Ou vle m fè w dlo kò benyen kò w? M ap tou fè. M ap tou fè? M ap tou fè. Ou rekonèt mwen? M pa bezwen rekonèt ou madam.